Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade ti bout videyo sa. Mwen pote yon bagay ki enpòtan pou ou. Ou wè jan m rapid? Trè rapid. Souvan konn gen anpil moun ki genyen kont Gmail yo, tèlman notifikasyon ap moute sou kont Gmail la, kèk fwa mesaj ki enpòtan yo pa janm jwenn chans pou yo wè mesaj ki enpòtan sa paske tèlman notifikasyon ap moute sou email la. Ebyen m pral moutre w trè rapidman kijan w ka dezabone avèk tout medya sosyo, tout bagay ke ou abone ansanm avèk yo, tout bagay ki ap voye pil mesaj ba ou sou email ou, ki fè ke ou pa ka jwenn imaj ki enpòtan yo. M pral moutre w. Vini. Pou elimine oubyen pou jwenn tout mesaj, pou kapab gen espas sou kont Gmail ou, kèk fwa kont ou parèt full, men yon laptis ke m pote pou ou, w ap kapab dezabone w. W ap moute sou Gmail ou. W ap klike sou ti kote k gen foto a. Ok? W ap prale nan Manage your account. M pa konnen ki jan po la an franse. Mwen ale la. Li bon mwen la, m ap pral chèche security. Wè, men security, mwen pran security. Trè fasil. Epi m defile, mwen defile, mwen defile. M pral pran your connections to third party apps and services. And services. M ap klike sou li. W ap wè, ok. E w ap wè, mwen gen yon total de 7 apps, 7 total apps and services. Ok. Mwen ale, men app mwen yo, men pa m yo, men tout sa k ap voye mesaj ban mwen, m te gentan efase yon pil nan yo maten an. M te gentan efase anpil nan yo. Ou prale sou li. Tankou mwen genyen Clapper, m klike sou Clapper. Yo di m, delete all connections you have with Clapper. You can delete the access you have given the Clapper and Google. Sa vle di, tout koneksyon ou gen ansanm avèk aplikasyon sa k ap voye mesaj ba ou a, depi w delete li, ou pa gen dwa jwenn mesaj ankò. M ap klike la, ki se delete. Yo mande m èske m vle konfime oubyen cancel. Mwen konfime. Sa w tande a, mwen fèmen sa. Mwen p ap jwenn mesaj non sou email mwen ankò de app sa k ap voye. Sa m bezwen yo mwen kite yo. Mwen genyen Poshmark. Mwen vini sou li. M ap fè menm bagay la ki se delete. M klike sou delete. Wè delete the connections you have with Poshmark. Ya, mwen fè delete. Epi m fèmen sa. Sa vle di tout app ou genyen k ap voye mesaj ba ou. Mwen gen Indeed. Mwen genyen sa tou. M ap delete li paske yo voye anpil mesaj ban mwen. Full bwat mesaj email mwen, Gmail mwen. Mwen pa gen anpil la. Mwen kite sa yo. M panse li enpòtan, ou ka fè l, se trè senp. Pa gen egoyis nan bagay yo, se yonn ede lòt. M gen dwa pa konn yon bagay, se ou k konnen l. Ou ka ede m. M gen dwa konn yon bagay tou ou pa konnen l, se ou k ka ede m. Ebyen, jwèt nan men w wi. Degaje w. Al delete tout app ke ou fè koneksyon ansanm avèk yo k ap plen bwat Gmail ou. Babay.